kòman bagay la te kòmanse, sa se Ezekyèl 37. Sonje ke Izrayèl te nan tout pwoblèm sa yo, poukisa? Se te akoz de dezobeyisans Izrayèl. Donk, ki vle di ke nou prale kounye a la nan Ezekyèl 36, nou pral li vèsè 17 a vèsè 24. Fils de l'homme, se Bondye k ap pale toujou avèk Ezekyèl. Ceux de la maison d'Israël, quand ils habitaient leur pays, ki vle di lè yo te rete nan peyi ke m te ba yo a, se sa k fè Bondye, anvan krikrak sa Izrayèl fè lè yo kite Bondye, y al adore lòt dye, yo tonbe nan tout lòt adorasyon, Bondye pèmèt ènmi pran yo, pran yo lage yo nan esklavaj, pran peyi yo, fè tout sa yo vle. Li di ke, Fils de l'homme, ceux de la maison d'Israël, quand ils habitaient leur pays, l'ont souillé. Yo souye peyi a avèk tout move konduit yo et par leurs œuvres, pa yon seri de zak y ap fè, ke nou konnen trè byen nan tout Izrayèl, nan pwen ti pèp ki te renmen boule maji konsa. E depi kòmanse sou Jewobowam ki te vin pran 10 tribi, e ki kòmanse ap adore tout lòt vye dye, e vin tonbe nan Jezabèl, ki te vin koz pèp la te tonbe nan tout vye adorasyon, e nou konnen ke lè konsa Bondye toujou trè fache. Bondye di konsa, non sèlman yo souye tè a kote m mete yo a avèk konduit yo, e se kòmsi se souillure d'une femme pendant son impureté. Kòmsi se yon fanm pandan yo gen peryòd yo bagay konsa yo souye. Kòm nou konnen nan sistèm Ansyen Testaman. Vèsè 18. Bondye di ke m te repann furè m sou yo akoz de san ke yo te vèse nan peyi a, avèk tout idòl. Lè w di idòl la, e anpil moun pa konprann, yo panse idòl se paske w wè se estati la Vyèj Mari, yon bagay konsa. Tout sa yo reprezante yon bagay depi apati de vo dò. Vo dò se te Molòk. Vo dò se te dye Molòk. Se te li menm ki te, adorasyon li, sa l te mande, l te mande dife. Se te yon dye de fe l te ye, ke ou pran timoun ou, ou boule yo nan dife, ou manje timoun yo, tout bagay. E te vin gen yon epòk, e Bondye menm te konn ap kouri dèyè pèp la, lè Molòk te wè bagay la te twò di, sinon l ap pèdi moun, li vin fè timoun yo pase atravè le feu sèlman. Bon kote Bondye te di malè a nenpòt moun ki fè kisa, pitit ou pase atravè le feu. Nou genyen tou an Ayiti. Tout moun konnen ke sa k rele kanzo. E se menm sistèm adorasyon sa yo, Molòk. Ki vle di idòl se pa yon bagay ki sanse se yon moso bwa konsa ki pa vo anyen. Gen moun menm ki menm pretann di moun ki fè rechèch sou sa, yo di ke idòl yo fè yo se konsa espri a sanble. Se sa k fè ke w wè ke chak nan espri yo, yo sanble yon lòt bagay. Paske lè moun yo fè entèpelasyon, yo rele espri yo, e yo konn gade espri yo, epi yo fè sanse yon idòl pou espri yo. Donk se sa k fè ke Bondye fache konsa pou yon vo dò. Kisa yon vo dò? Poukisa pou Bondye ta fache konsa? Lè Bondye di Moyiz, ou mèt ale, pèp ou a gentan souye deja, ou mèt retounen. Moyiz te sitèlman vèkse, li wè idòl Molòk la, li kraze lè 10 kòmandman, se ranplase Bondye te ranplase. Donk ki vle di ke nou wè idòl la, Bondye se yon Dye jalou, e Izrayèl te nan pwoblèm sa yo avèk Bondye. Kisa Bondye te fè nan vèsè 19? Menm chapit 36 la, vèsè 19, kisa Bondye di l fè? Je les ai dispersés parmi les nations, et ils ont été disséminés en divers pays. Je les ai jugés selon leur conduite et selon leurs œuvres. Bondye di non sèlman m dispèse yo, m lage yo toupatou nan tout nasyon yo, m lage yo, yo vin san se pa menm gen chèf li lage yo. Si w gade nan vèsè 20 ankò, Bondye montre w ke malgre l fè Izrayèl sa, yo rive nan nasyon kote yo ale a epi y ap pwofone, y ap pwofane non l toujou. Li di, Ils sont arrivés chez les nations où ils étaient et ils ont profané mon saint nom, mon nom, en sorte qu'on disait d'eux, C'est le peuple de l'Éternel, c'est de son pays qu'ils sont sortis. Donk ki vle di ke pèp Izrayèl la, malgre Bondye te vin voye li pami lè nasyon pou yo ta omwen sèvi Bondye, vin yon egzanp, okontrè se pwofane yo pwofane non Bondye, malgre sa toujou ke Bondye gen pwoblèm avèk yo. Vèsè 21, Bondye di, Et j'ai voulu sauver l'honneur de mon saint nom. que profanait la maison d'Israël parmi les nations où elle est allée. Malgre Bondye pou l dispèse yo, l retire yo nan tout bagay idòl yo te ye, pou l wè si y a konfòme yo, malgre sa, tout kote yo rive, depi yo, menm jan m ta ka di w, si w gen yon timoun la ki nan dwòg, bagay konsa, ou voye l al yon kote byen lwen, kote k pa gen dwòg, li jwenn kominikasyon nenpòt kote dwòg la ye, malgre sa toujou. E se sa k te pase Izrayèl la. Donk, vèsè 22, li di w, c'est pourquoi dis à la maison d'Israël, Bondye di Ezekyèl, di yo, Ainsi parle le Seigneur l'Éternel, ce n'est pas à cause de vous que j'agis de la sorte, maison d'Israël, c'est à cause de mon saint nom que vous avez profané parmi les nations où vous êtes allés. Donk, ki vle di ke Bondye montre ke malgre sa toujou, malgre Izrayèl pa bon, Bondye ap fè gras kanmenm akoz de pwomès li, akoz de non li. Bondye te deja pwomèt Abraram yon seri de bagay. Verset 23, Je sanctifierai mon grand nom qui a été profané parmi les nations. M gen pou m sanktifye non mwen ke nou te souye pami tout nasyon yo, tout kote nou pase, se pwoblèm nou bay. Et les nations sauront, tout nasyon yo ki t ap lonprente dwèt sou nou, k ap di, gade, men se moun sa yo k moun pa Bondye yo, gade. E yo pa menm konnen, yo pa menm konn tèt yo menm. Alò se moun sa yo, gade yon seri de moun ki tande se moun chwazi de Bondye. Epi, Bondye di konsa, et les nations sauront, lè Letènèl kanpe pou l fè travay li, que je suis l'Éternel, dit le Seigneur, l'Éternel, quand je serai sanctifié par vous sous leurs yeux. Bondye di konsa, se nou menm menm k ap sanktifye m sou zye nasyon yo k ap gade nou. Ki vle di lè Izrayèl ouvè zye li. Nou pral wè sa pi devan pou nou wè diferans ant Izrayèl avèk kretyen yo. Li di la nan vèsè 24, Et je vous retirerai d'entre les nations, m ap retire nou tout kote m te dispèse nou an. Anpil moun di sa rive deja. Sa poko rive. Li di m ap retire nou nan tout nasyon kote m te dispèse nou an, m gen pou m rasanble nou tout nan peyi nou, e nou va, m va mennen nou nan peyi nou. Ok. Donk kounye a la nou wè ke jiska prezan Izrayèl dispèse sur la face du globe, kote ke Izrayèl tounen an opwòb. Se sa k fè w wè ke tout, anpil nan sòm yo, kote w wè mesye ap di, Senyè, jiska kan ou ap abandone pèp ou, e nou an opwòb, e retire opwòb ki sou nou, eksetera. Izrayèl jiska prezan an opwòb, paske si w gade lè nou rive nan konklizyon an la, l pral montre w ke Izrayèl gen pou rete, menm Jerizalèm gen pou foule, pa kisa? Pa lè payen, jiskaske tan nasyon yo fini. Paske kounye a se tan nasyon yo. Izrayèl kounye a la dispèse sur la face du globe. Donk ki vle di kounye a la, ann al gade pou nou wè kòman ke Izrayèl ap pote opwòb la toujou. Ann ale nan Ezekyèl 36, e n ap kòmanse nan vèsè 2 avèk 3. Ezekyèl 36, vèsè 2 avèk 3. Li di konsa, Ainsi parle l'Éternel, parce que l'ennemi a dit sur vous, Ha, ha! Se ènmi an k ap pwente dwèt, k ap di, Gad kòman ti mesye Izrayèl sa yo fini. Li di konsa, Ces hauteurs antiques sont devenues notre propriété. Yo pran tout pwopriyete Izrayèl, ki vle Izrayèl dispèse pami lè nasyon, e ènmi yo pran tout pwopriyete Izrayèl. Prophétise et dis, Ainsi parle le Seigneur l'Éternel, oui, parce qu'on a voulu de toutes parts vous dévaster et vous engloutir, pour que vous soyez la propriété des autres nations, et parce que vous avez été l'objet des discours et des propos des peuples. Ki vle di, jiska prezan, Izrayèl se l'objet des discours. Ki vle di, y ap pale, lè y ap gade nasyon Izrayèl yo, tout moun ki etidye, ki konnen vrèman, y ap di Izrayèl, kote Izrayèl la, moun ap pale la, se yon diskou, se Izrayèl an opwòb. Ann nou ale nan vèsè 5 avèk 7. Vèsè 5, Ainsi parle l'Éternel, oui, dans le feu de ma jalousie, je parle comme contre les autres nations et contre Édom tout entier, qui se sont donné mon pays en propriété, avec toute la joie de leur cœur et le mépris de leur âme, afin d'en piller les produits, yo piye Izrayèl. E vèsè, ki vèsè m di, 6 ou 7? 6. C'est pourquoi prophétise sur le pays d'Israël, l ap pale avèk Ezekyèl la, dis aux montagnes et aux collines, aux ruisseaux et aux vallées, ainsi parle l'Éternel. Voici, je parle de ma jalousie et ma fureur parce que vous portiez l'ignominie des nations. Jiska prezan, Izrayèl ap pote tout opwòb, tout mepri, tout bagay nan mitan nasyon yo. C'est pourquoi ainsi parle le Seigneur l'Éternel, je lève ma main. Ce sont les nations qui vous entourent, tout nasyon ki antoure w toupatou ke w ye nan, dispèse nan mitan nasyon sa yo. Li di konsa ke, et vous pousserez vos rameaux. Nou gen pou nou leve ankò, et vous porterez vos fruits pour mon peuple Israël, car ces choses sont près d'arriver. Paske bagay sa yo gen pou rive, yo prèt pou rive. Et je me tournerai vers vous, kounye a Bondye p ap tounen kont Izrayèl ankò, l ap tounen vè Izrayèl, et vous serez cultivés et ensemencés. Izrayèl pral pote semans, semans, pwodui, fwi, tout bagay konsa. Donk, ki vle di, nou wè sa trè klè la. Donk, ki vle di, sa a li menm, poko rive toujou. Paske sonje gen yon Izrayèl dan lachè ke Bondye fè yon pwomès dan lachè. Se sa k fè ke Pòl, kounye a la, lè nou rive, nou pral konprann trè byen, Izrayèl sa a li menm, se li menm ki pral pase plis mizè toujou, paske se menm jan m ta ka di w lè yon papa gen yon pitit ki nan mitan yon pakèt ti vagabon, lè papa a parèt, ki sa l fè? Li rale sentiwon l, li blanchi pitit la anba kout frèt devan tout lòt mesye yo. Pitit la sa vin tounen yon epwòp, yon opwòb pou li, tout lòt mesye ap lonje dwèt sou li, bagay konsa. Men Labib di, le père chérit kisa? Le fils qu'il aime. Paske tout lòt ti mesye yo, papa ap gade l wè tout lòt ti mesye sa yo e pa pitit li. Si paran yo pa vle elve yo byen, yo tout yo sòti ti vagabon, men pa m lan m pa vle, m vle pa m lan rive kote m vle l rive a, si m kapab. Donk ki vle di se sa k fè ke Bondye li menm, li toujou di konsa, se pa akòz d'Izrayèl, men se akòz de pwomès li te fè avèk Abraram, akòz de pwomès li te fè avèk Izaak, avèk Jakòb. An nou tou fè yon ti refleksyon la avan nou ale nan konklizyon. Nou prale nan konklizyon, konklizyon nan Nouvo Testaman. Paske anpil moun di konsa, bon, sa se Ansyen Testaman, se pa menm bagay yo, toujou vini avèk yon pretèks. Ok. Izrayèl,